Salut tout le monde, kòm nou ka remake se GX Marco, afè pa nou, zanmi pa nou. So, bi an videyo sa jodi an, se jis pou m ka fè yon ti pale avèk nou konsènan aktivite yo menm ki kanpe nan moman an. Gen anpil moun k ap ekri nou pou mande sa k pase, nou pa pwodui, men gen anpil moun ki deja konnen koz lan, paske yo konnen sa k ap fè aktyalite nan moman an. Se sa ki koz nou kanpe avèk aktivite yo. Guys, nou konnen l deja. So, avèk pandemik kowonaviris la, li menm k ap fè yon pil dega nan mond lan, and anpil moun ap enfekte, anpil moun ap mouri, nou oblije kanpe aktivite nou yo. So, mwen m pwomèt nou nan moman karantèn sa, mwen menm m ap kontinye travay pou nou, kontinye panse pou nou, kontinye kreye mete la, tousuit aprè sitiyasyon sa li menm li kanpe, n ap lanse avèk aktivite yo. Dakò guys? Nan moman nou ka remake m plis fè live. Bi prensipal live mwen yo se jis pou m ka ede nou menm ki gen yon chanèl k ap grandi, grandi plis. So m ta renmen nou tout rive nan sa ki rele New House lan, kote pou nou gen 1K, pou nou gen yon chanèl ki monetize guys. Se sa m ta renmen. Paske mwen m se yon moun ki la pou ede nou. M ta renmen nou toujou o sèvis nou, paske nou menm nou toujou la pou mwen. Si m gen yon chanèl YouTube jounen jodi an, m ka pale. M ka pale de tout sa yo, se gras a nou menm. So, m ap mande nou please, please ankò, ou di mwen silvouplè, ou menm ki toujou sipòte m, ki toujou pataje videyo mwen yo, toujou ede m fè sa guys, paske m bezwen ke chanèl la monetize. Paske m gentan depase 1K subscriber, m bezwen lè yo kounye a pou m ka gen yon chanèl ki monetize. Paske tousuit aprè monetizasyon m, m gen anpil lòt aktivite ke m ap vini avèk yo. M pral achte des aparèy mete disponib aprè tout bagay kanpe, jis pou m ka lanse avèk nouvo pwojè, nouvo pwojè k ap pral nan gou w, ki pral fè w plezi guys. Toutfwa ke ou ede m monetize chanèl lan, so ou pral jwenn de bagay ki pou ede w nan fason ke ou vle l lan. And deja m konte sou nou, m konnen nou toujou la pou mwen, so m renmen nou anpil, e m ap fè tou mye de mwen pou m toujou la pou nou, pou m toujou sipòte nou nan fason ke m kapab. Ok guys, so ou menm ki toujou patisipe anba live mwen yo, ou deja konnen sa ke m ap di an deja, nou wè kòman m fè live mwen yo, m la pou m ede nou grandi. Pou m ede nou grandi. Pandan nou vini, n ap ban m sipò nou, prezans nou, and then n ap ban m love tou, and then mwen menm, m ap ede nou grandi nan fason ke m kapab. Dakò guys? So nou konnen l deja, m toujou la pou nou, e m ap toujou la pou nou. So nou ka remake nou wè, nan moman karantèn sa, menm cheve a nan karantèn, so m pa ka fè l. M pa ka fè cheve, oblije, guys, pwoteje tèt ou, paske menm ke kwafè ta ouvri nan moman, m pa t ap janm pran chans al fè cheve m, paske cheve a p ap tiye m. L ap toujou rete la, m ap toujou peze yo, ou konprann, epi m kenbe avèk yo, lè tout bagay kanpe, epi m al fè cheve m, dakò guys? So, ou menm tou fè menm jan avè m. Guys, pou pwoteje tèt ou se mèt kò ki veye kò. So, fè anpil pridans, ou konprann, pwoteje tèt nou. E sitou ou menm k ap viv USA, e ki vrèman okipe, e sorry, ki vrèman konplike menm jan avè m. And then, fè anpil pridans. Si w santi ou gen yon ti grip, yon ti fyèv, pa fè kè sote pou di, oh non, se viris lan ki atake m. Non, kouri al lopital, pa fè sa. Aktyèlman, lopital yo menm, yo mete ou menm ki vin pran swen an nan menm, kòman, lye avèk, oubyen menm pozisyon avèk moun ki enfekte yo. Lè sa, li fasil pou enfekte, ke ou menm ou te ka ret lakay ou fè yon remèd. Sitou nou menm Ayisyen, nou konnen l deja, nou konnen anpil ti remèd nou ka fè pou nou pwoteje tèt nou. So, lè nou gen yon ti grip, nou konn sa nou ka pran pou nou koupe grip sa, oubyen yon fyèv pou nou retire fyèv la sou nou, nou konn tout sa nou ka fè. So, make sure, lè nou gen yon ti fyèv, yon ti grip, pou nou pa fè kè nou sote, pou nou di, non, nou atake viris, se viris, se viris, epi n al lopital, rive lopital, bagay yo si tèlman konplike nan moman. So, fò nou fè anpil pridans, anpil, anpil, anpil pridans. So, si w konnen w se yon moun k ap pwoteje tèt ou, and then w ap pwoteje tèt ou, e ou ta gen yon bagay konsa, ou gentan konnen, so se pa viris la li ye. Just pran medikaman natirèl nou menm Ayisyen nou abitye fè yo, guys, ok? E menm ke se te viris la ki ta atake nou, nou ka pran premye swen yo, paske nou se, lè w jèn, e ke viris sa atake w, ou gen priyorite sou viris lan. Ki sa? Toujou, toujou tyen aske w pran premye swen yo, and gen fason tou w ka elimine l. Jan anpil moun ap pataje kòmsi prevansyon yo, oubyen lè w atake viris lan, de bagay ou ka pran pou tiye viris lan. Eseye aplike yo guys pou nou pwoteje tèt nou, ok? And JX Macro ap toujou la pou nou. L ap toujou la pou nou, sensèman. Mwen pwomèt nou, m ap toujou la pou nou, m ap travay pou nou, nan gou nou, ou konprann? So, pou m fè nou plezi, nan fason ki li dwe ye an, nan fason k ap fè nou plezi an, ok? Ok guys, so, se tout sa yo m te gen pou m pale avèk nou jodi an. Jan m toujou di l lan, an nou yonn toujou kore lòt pou nou avanse. Avèk tèt ansanm nou ka fè anpil bagay. Avèk tèt ansanm nou ka eklate lemonn. An nou montre nou menm ti pèp nwa sa, ti pèp ayisyen sa ke nou kapab. Nou kapab, menm jan etranje a li menm yo mete tèt yo ansanm pou yo vanse an, tout sa ki negatif lakay yo, sere l ou pap janm ka konnen, ou wè sa k pozitif yo di, oh peyi sa ap avanse, l ap avanse. Egzakteman y ap avanse. W ap wè moun nan gen biznis lan, li kole avèk lòt lan. Lè w al nan biznis lan, ou pa jwenn sa w bezwen an, li menm ankò voye w nan biznis ki kole avè l lan. Men nan peyi nou, nou wè se diferan paske nou chak wè pou tèt pa nou. Ou konprann, lògèy, lajalouzi fè nou yonn rayi lòt. So, li lè pou nou retire mantalite sa pou nou avanse guys. Nou se yon bon ti peyi, nou gen tout, tout, tout bagay lakay nou. Nou gen tout bagay lakay nou. Se lè w vwayaje nan lòt peyi, ou ka wè kòman lakay ou gen enpòtans. Ou ka wè itilite peyi pa w lan. So, make sure guys, nou met tèt nou ansanm pou nou vanse. Sitou nou menm jèn, ann nou yonn kore lòt nan aktivite pozitif ke n ap fè pou nou ka avanse ansanm. Ok guys, mwen renmen nou anpil. A la pwochèn.